Ayiti Kanpe ap salye popilasyon ayisyèn nan an jeneral, Ayisyen k ap viv ann Ayiti, Ayisyen k ap viv lòt bò dlo, espesyalman telespektatè CHTV 2000 yo, pou ki ap gade emisyon sa jodi an. Nou menm nan Ayiti Kanpe pozisyon nou klè e nou toujou goumen pou pozisyon nou. Nou se Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Jodi an, nou konnen kote politisyen tradisyonèl yo mennen peyi an. Anpil nan yo gen pitit yo k ap etidye aletranje, men sa pa enpeche yo ankouraje yo patisipe nan boule lekòl ann Ayiti. Lè yo malad, yo al pran swen aletranje, men sa pa enpeche yo mete dife nan sant de sante, yo mete dife nan komisarya, yo mete dife nan byen moun, tandiske yo menm kòb yo, yo al envesti li aletranje. Nou menm anndan Ayiti Kanpe nou klè e nèt. Nou di, te gen yon akò ki te siyen 6 fevriye, yon akò kote prezidan Jocelerme Privert li patisipe nan ekri akò a, li patisipe nan siyen akò an, jodi an li se inik moun ki benefisye akò a. Si li se inik moun ki benefisye akò a tandiske li patisipe nan siyen akò a, nan ekri akò a, jodi an akò a nan men yon pi bon moun, yon moun ki pa gen dwa alerè avèk akò a, yon moun ki pa dwe ale andeyò de akò a. Jodi an nou wè se lekontrè ki ap rive jodi an. Jodi an nou wè prezidan ke nou genyen an, l ap fè dilatwa, li ap fè laloz. Nou wè jodi an prezidan nou genyen an olye pou li egzekite sa akò a di, l ap egzekite sa patwon l di ki chita kaba. Jodi an nou wè anndan akò a te di kijan pou prezidan an chwazi yon premye minis, fòk li chwazi li ansanm avèk prezidan sena a, fòk li chwazi li ansanm avèk prezidan chanm bas lan. Enben, jodi an nou wè sena a, li poko menm gen yon prezidan, epi premye minis gentan chwazi. Se nan televizyon, nan radyo, nan laprès ke prezidan chanm bas lan, li konnen ke gen yon premye minis ki chwazi. Jodi a Ayiti Kanpe, n ap mande avèk prezidan Jocelerme Privert pou l kanpe la, pou l kanpe la, pou li resezi li, e li gen 90 jou a 120 jou devan l pou li reyalize eleksyon e pou li remèt pouvwa a, pou l remèt palè a avèk yon prezidan ki konstitisyonèl, ki diferan de li, jodi an la li pa ka reponn avèk bezwen pèp la paske se vre li se yon prezidan ki lejitim, akò a ba li yon lejitimite, men prezidan Privè li pa konstitisyonèl, gen responsablite li pa genyen. Se pou l remèt gouvèneman an, pou remèt pouvwa a bay yon prezidan ki konstitisyonèl jou k ap 14 me 2016 la. Men èske w panse prezidan Privè ap ka respekte dat yo ba l la pou akò a? Si prezidan Privè, jodi a li pa ka respekte dat yo ba l pou akò a, li pa gen anyen pou l fè ke demisyone. Paske se prezidan Privè ki ekri akò a. Lè w ap ekri yon akò, ou chita sou tout konsèp akò a, sou tout pwobabilite akò a kapab genyen, ki aspè negatif, ki aspè pozitif, ki posiblite genyen pou akò a reyalize. E ou siyen akò an, ou siyen akò a, ou di wi, akò sa ki ekri an la, li byen ekri, akò sa ki ekri an la, nou chita sou tout etap yo, nou fè tout prevansyon, nou panse avèk tout pwoblèm ki te ka genyen yo. Akò a byen ekri. Answit, jodi a, akò a mete l prezidan. Se akò a ki mete Privè prezidan. Se pa Privè lè l fin, lè l te prezidan ki siyen akò a, non. Se nan egzekisyon akò a, epi yo pral bay yon, yo pral fè yon eleksyon, akò a pral bay palemantè yo otorizasyon, lejitimite pou vote yon prezidan ki pou ranplase ansyen prezidan konstitisyonèl peyi an te konnen ki se Joseph Michel Martelly. Anben, jodi an Privè prezidan. Anben, si Privè ekri akò a, li siyen akò a, li benefisye akò a, si l pa ka respekte akò a, pa gen lòt bagay ke prezidan Privè li demisyone. Anben, pou tout fòs viv. peyi an chita pou nou panse yon lòt akò pou eleksyon reyalize pou peyi an konnen yon lòt prezidan ki se yon prezidan konstitisyonèl ki pou kontinye eleksyon dezyèm tou prezidansyèl la, ki pou kontinye eleksyon, pou konplete eleksyon palemantè depite avèk senatè yo, e ki pou finalize pwosesis kolektivite yo pou tout majistra yo pou gen yon repons, ki gen yon rezilta definitif ki soti avèk pou òganize eleksyon kolektivite teritoryal.